La nan tèt kole ak komisyon pou viktim vilaj yo Isa denonse zak kriminèl yon pwogram gang ame nan fè nan vilaj Isa nan Taba 49 nan dat 28 mas pase an, kote nèg ak zam sa yo ta touye, vyole epi mete dife nan anviwon 554 fanmi nan kay 554 fanmi ki t ap viv nan kominote sa. Yon sitiyasyon responsab kay lan nan leta, rann leta ayisyen responsab. Yo ankouraje viktim yo nan sans sa pou pote plent kont otorite konsène yo ki selon yo menm pa fè anyen pou sekirize moun ki ap viv nan vilaj Isa yo. Ann koute prezidan Peti Frè Jean Auguste ak delege kay lan Frantza Pierrette ki te nan mikwo Guerline Morestin. Se dimanch 28, pandan nou ap koule yon beton sou yon sou-komisarya pou nou te fè apèl avèk otorite yo pou mete polisye pi prezan de nou menm, pase chak mesye yo atake nou se diran lanwi, lè konsa yo fè anpil zak, lè nou rele polisye, lè konsa yo di nou y ap vini, yo rele sou-komisarya Pènye, sou-komisarya Pènye di w li pa gen ase de mwayen pou l rive opwè de nou menm, lè konsa gen anpil moun ki gentan viktim. Nou menm nou te di n ap fè yon sou-komisarya. Se pandan n ap travay, n ap koule beton an, gen yon mesye ki vin ap pase, l ap pran videyo sa n ap fè a. Pandan yo pran telefòn ki nan men mesye a, yo fè apèl avèk lapolis, chèf bandi ki rele Yvel Celestin alyas Tizo, li rele mesye a 2 fwa sou telefòn nou te kenbe nan men nou an. Se pandan n kenbe l, nou rele lapolis pou n remèt li. Nou pa ka di si se fo polis, si se bon polis. Polisye yo gentan sòti nan baz mesye yo, y ap moute pou vin chache l, yo mete sirèn. Se le moman mesye a kouri l ap sòti. Pandan l ap kouri l sòti, l gentan anbrase a lapolis yo. Mesye a rive mouri, nou pa ka di si se bal yon endividi ki tire l, si se bal lapolis, men te gen altèkasyon. Se le moman mesye a mouri, epi gen yon ekip mesye ki debake a gwo kalib, ki tire anndan espas la, ki fè tout moun ap kouri a timoun nan men yo, sèlman moun yo pa gentan sove anyen anndan espas la. Jounen jodi a, nou pa ka bay yon bilan de zak ki pase a. Pase jis kote n ap pale a, pèsòn nan fanmi sa yo, mesye yo dezète nan zòn nan, yo boule kay yo, yo boule tout sa yo te posede, pa ka antre nan vilaj la, nou pa gen yon konsta de jij de pè legal pou nou te ka evalye dega yo a konbyen li elve. Men nou konnen dega yo li enòm anpil. Pou moun nou genyen ki mouri, gen moun ki lan kouri, k ap kite vilaj la pou sove po yo, mesye yo bare yo lan wout, yo touye yo, koupe tèt yo, nou pa konn konbyen yo ye. Nou menm anndan komisyon an, lè n ap rive antre an kontak avèk moun yo, nou te gen prè de 554 fami. Jounen jodi a, lè nou resanse lan dokiman ke nou genyen, nou genyen 380 toujou ki lan men nou. Men pou le moman, nou pa konnen kote lòt yo epapiye, kote yo ye, si yo pa mouri, si yo an pwovens, men nou poko gen kontwòl tout 554 fami an. Krim sa a rive nan yon kontèks kote se bandi legal, se 2 gwoup gang k ap dirije Leta. Leta tounen yon veritab òganizasyon kriminèl kote menm lè popilasyon fè apèl a yo lè y ap sibi de menas nan men gang, pa gen kenn entèvansyon ke yo fè pou yo anpeche sa. E nou tande ke lapolis arete 3 moun yo di ke se nan gwoup gang sa yo soti, bon nou di se trè byen, men fòk nou denonse tou konplisite lapolis nan sa ki pase a, paske depi plizyè mwa, moun nan vilaj Isa pa sispann alète lapolis de menas ke gang ap fè sou yo nan vilaj la. E pa janm genyen okenn entèvansyon lapolis fè pou anpeche zak kriminèl sa yo rive fèt nan vilaj Isa. Nou menm nan kay la, nou ankouraje viktim yo pote plent kont mouche leta, pote plent kont gang sa yo ki fè tout egzaksyon kriminèl sa nan vilaj Isa. Menm si nou konnen avèk gouvènman PHTK sa pa genyen ankenn jistis ki posib, paske nou wè sa k ap pase nan peyi a, depi kilè gang ap fè egzaksyon, pa janm gen ankenn gang ki entèpele. Donk nou ankouraje viktim yo pote plent, petèt apre PHTK, ya va jwenn jistis ak reparasyon pou zak kriminèl ke yo sibi a. Ansyen senatè Nenel Cassy kritike silans konplis wo kòmandman polis nasyonal la fas a monte fenomèn kidnapin nan nan peyi a depi kèk mwa. Konpòtman sa a, selon ansyen palmantè a, vin enstitisyonalize fenomèn nan pi plis. Dirijan sektè demokratik ak popilè a denonse konpòtman kominote entènasyonal la, li di ki kontinye ap sipòte Jovenel Moïse sou pouvwa a. Ann koute ansyen senatè Nenel Cassy nan mikwo Reginald Rémy. Kote lapolis la jodi a? Y ap kidnape moun patou, s on sèl bagay ke yo dakò se moun yo pran ti ekonomi yo al peye kidnapè. Poukisa lapolis pa janm fè okenn entèvansyon pou yo libere yon otaj? Sa sa vle di? Sa vle di yo vin, pou mwen menm, enstitisyonalize kidnapin nan. Depi yo kidnape w, degaje w chèche kòb pou libere tèt ou. Men kisa lapolis la itil pèp la k ap peye l la? Jodi a, li enpòtan pou tout moun konnen, lè Jovenel t ap pale de foli moute lame, pou kisa l t ap pale l? Poukisa w moute yon lame po patat, epi se militè w ap pran pou mete nan tèt lapolis la? Sa pa fèt. Voye militè yo nan lame po patat wa. Paske lapolis la se yon kò sivil ke l ye. E tout sa yo vle di yon pil bagay pou nou. Fòk nou teni kont de sa. E se nan sans sa a, nou kwè ke l enpòtan pou de lòt gwoup anndan sosyete a ki wè aki demokratik yo menase pou yo rejwenn batay la. Batay pèp la, e pa rejwenn sektè demokratik, men rejwenn batay pèp la. Nou pa ka pa salye tou de kamarad nan dyaspora k ap fè anpil efò e ki ap goumen, pa egzanp, fè dè entèvansyon nan kongrè a pou chanje politik amerikèn nan pa rapò a politik avèk Ayiti. Paske nou remake ke pwoblèm Ayiti avèk Etazini, se pa ni Trump ni Biden. Se yon pwoblèm rasis, se yon pwoblèm ke yo genyen kont pèp ayisyen e gon travay ki pou fèt nan sans sa. Nou pa ka pa salye tou mesaj pap la. A se yon mesaj ke petèt anpil katolik t ap tann. Nou te konprann evèk yo ki te sòti pozisyon yo e ki konprann manda Jovenel fini. Men, ou te santi yo te timid toujou. Men m kwè aprè mesaj pap la, yo dwe mete men nan pat. Nou entèpele tout katolik ki anndan sektè demokratik e tout moun ki kwè nan otorite pap la pou yo angaje yo nan batay pou libere Ayiti a. Se sa l di nan mesaj li a. Pandansetan, fò n salye tou sektè pwotestan an ki angaje l sou beton an e n ap di yo pa dekouraje, paske batay pou chanjman sosyal se pa yon batay ki kout, se yon batay ki long e ki mande anpil rezistans. Fenomèn ensekirite ak zak kidnapin yo bay gwo kè kase nan tout nivo nan sosyete a. Dayè, menm òganizasyon ki pwòch pouvwa a, yo menm tou eksprime preokipasyon yo fas a silans konplis otorite yo sou sitiyasyon sa ki kòmanse genyen gwo konsekans sou fonksyonman sosyete a. Leslie Charles kritike pouvwa an plas la ki daprè sa l di pa pran okenn mezi pou konbat lavi chè ki genyen nan peyi a ak blakawout ki ap taye banda sou tout vil nou yo. Ann koute plis detay ak Leslie Charles, li te nan mikwo Reginald Rémy. Ou pa ka gen sekirite nan yon peyi ki gen lavi chè, nan yon peyi ki gen grangou, nan yon peyi ki gen jèn gason k pap travay. Lè w pale de Izolan, w pale de Manno, ou pale de mesye sa yo, se de nèg ki te toujou ap mache devan ministè, ki te toujou ap mache chache lavi. Men ou pa janm jwenn yon moun ki ankadre yo, ki rann jodi a nèg yo kenbe zam. Lè w pale de Odma k mouri, ou pale de Anèl Joseph ki mouri, ou pale de Israël Simon Pelé k mouri, nèg ki ranplase yo jodi a li plis, y ap toujou mouri men pral toujou gen gang, pral toujou gen kidnapin. E sa k fè klas silansyez la di m jodi a pou m di prezidan an se pwogram sosyal pou met sekirite. On moun k ap viv nan Gran Ravin, nan Site de Dye eksetera, èske w panse se bandi a, se la pou l al, se kay bandi a pou jwenn on ti kiyè manje? Pandansetan, li ka travay, li gen fòs pou l travay e l gen metye, l fini lekòl. Otomatikman, pa gon moun ki ankadre l. Sa w vle l fè? Se zam nan lonje pran. Ebyen, sekirite a li fasilman etenn, vi ke prezidan an tande vwa silansyez lan, ki se mete pwogram sosyal yo atè nan plat moun yo, jan l te di a, kreye kondisyon travay pou yo met lajan nan pòch yo. Se sa popilasyon voye di l. Pèp la gon grangou k ap pete fyèl li. E sa k fè pèp la di li vle pou tande l jodi a. Ann fon ti kanpe sou yon seri de pwogram ki parèt kòm fo pwogram paske blakawout la l 24 sou 24, grangou l 24 sou 24, chomaj li 24 sou 24, kidnapin nan peyi a 24 sou 24. E jodi a prezidan ekate w de moun sa yo ki nan palè ki sèlman ap mete w devan, jan w te di tè a, solèy la, rivyè yo pou yo rive sou popilasyon an jan popilasyon ap tann sa. E yo ban m yon lòt mesaj tou pou m di w prezidan. Yo di mwa davril sa, li se yon premye ak yon dènye mwa, si ou pa rive atenn avèk pwogram sosyal pou yo soti nan grangou, nan pwogram kote ke dola ameriken moute tèt nèg sa, lè y al pran yon lajan, ou voye 1000 dola ameriken ba yon malere pou l peye kay, lè l al pran l, a tout yo peye ni kansè a, yo peye dola 50 lan, lè l al pran l, yo ba li 16 040 dola ayisyen. Li menm li son se 1000 dola ameriken l bezwen, li oblije achte l pou 20 200 dola ayisyen. E yo menm lanse 3 mouvman, 7 wonn palè nasyonal, 7 tou anbasad amerikèn, 7 tou anbasad Kanada, kote ke yo pral di w mare pakèt ou pou w ale. Òganizasyon pou konstwi Ayiti Ansanm kalifye li menm kòm demagoji, demach Relijyon pou lapè ki pwopoze tèt li pou jwe wòl mitan jwèt la nan kad dyalòg ant opozisyon politik la ak pouvwa an plas la pou rive jwenn yon solisyon ak kriz peyi an. Kòdonatè estrikti sa a, Walker Thélémaque mande popilasyon rete veyatif puiske daprè sa l di, Manm Relijyon pou lapè yo toujou rete bouch be fas ak zak sasinay ak masak tout kalte nèg ak zam pa sispann fè sou popilasyon, sitou sila k ap evolye nan katye popilè yo nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. Yon repòtaj ak korespondan nou Nixon Denius depi vil Senmak. Nan yon chita pale li fè avèk près rejyonal la, jedi 8 avril 2021 an, Walker Thelema, kowòdonatè Òganizasyon pou Konstwi Ansanm Ayiti, rejte demach Relijyon pou Lapè k ap chache fè medyasyon ant pouvwa an plas la ak opozisyon politik la. Kowòdonatè OC Ayiti a kalifye de demagoji inisyativ responsab Relijyon pou Lapè yo ki te toujou fè silans fas a yon seri zak asasinay ak masak ki te fèt sou yon seri pèsonalite tankou Mèt Monferrier Dorval ak popilasyon nan divès rejyon nan peyi a. E demach Relijyon pou Lapè a se yon demach demagojik, kòmsi k ap fè, k ap fè moun pran yon bagay ki pa sa pou reyalite. E Relijyon pou Lapè Ayiti, se yon enstitisyon ki egziste prèske atravè lemond. Se sa k fè gen Relijyon pou Lapè entènasyonal. Relijyon pou Lapè ann Ayiti te toujou la. Yo te wè pèp la k t ap soufri. Yo wè kòman masak yo t ap fèt. Yo wè kòman Mèt Dòval mouri. Yo wè kòman Gregory Saint-Hilaire mouri. Yo wè kòman masak Lasalin fèt. Yo wè kòman masak Tokyo fèt. Yo wè mizè moun Belè ap pase anba gang Jenèf. Èske w konprann sa m di w la? Yo wè tout sa k ap pase atravè peyi a. Yo te wè kòman moun Ti Rivyè, moun Senmak la, Machan Desalin ap viv anba gang Anèl, gang Odma. Yo wè kòman moun Kwadèboukè ap viv anba gang Mawozo. 400 Mawozo, yo te la, yo pa janm sote yon nòt, yo pa janm di anyen pou ta rale zòrèy gouvènman an pou di atansyon, se pa pou sa ou la. Militan politik la estime demach sa vize inikman a fasilite prezidan Jovenel Moïse reyalize kèk pwojè makab li genyen, tankou referandòm konstitisyonèl la ak Ajans Nasyonal Envestigasyon epi kèk lòt pwojè ankò. Donk se yon enstans ki monte pou ede Jovenel reyalize ansanm pwojè ke l genyen, ansanm plan makab li genyen kont popilasyon. Pa egzanp, refòm konstitisyonèl, tout tan Jovenel la, se garanti l genyen pou l vini avèk refòm sa l bezwen fè a nan bagay konstitisyon, vin avèk konstitisyon pa li. Se plan y ap bay Jovenel pou l monte KIP krèy li a, ki monte de fason enkonstitisyonèl, ki monte nan yon espri patizan. Èske w konprann sa m di w la? Se posibilite y ap bay Jovenel pou l ranfòse sa k rele ANI, e pou l ranfòse sa k rele All Black, pou l ranfòse gang Jenèf ki pa janm sispann nan teworize popilasyon. Se sa Relijyon pou Lapè vin la. Donk se sa k fè nou menm, e kòm moun ki lisid, kòm moun ki avize, ki gon èy, kòm se vijilan k ap swiv deplasman chak aktè yo, nou di popilasyon an se pou l toujou rete veye, se pou l toujou rete kale je l, pou l toujou rete debou sou de pye l, piga l pran nan kenn blòf, ankenn pawòl tou dous pou l bliye tèt li. Relijyon pou Lapè pa vin fè anyen pou pèp, tout demach yo ap fè la se bagay pou sipòte Jovenel, pou ede Jovenel reyalize objektif li. Antretan, mobilizasyon pou mande prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a vin ranfòse nan site Nisaj Sajè a avèk yon pati nan sektè relijye a ak avoka yo. Yo fè konnen y ap gen pou okipe beton an nan jou ki pral vini la pou mande respekte atik 134.2 konstitisyon amande a ki pale fen manda aktyèl lokatè Palè Nasyonal la. Nixon Deneus pou Radio Caraïbes depi Senmak. Platfòm Relijyon pou Lapè pa gen okenn kredibilite ak moralite pou jwe wòl mitan jwèt nan chita tande pou rezoud kriz aktyèl peyi ap travèse. Se pozisyon sektè demokratik ak popilè lan. Pòtpawòl estrikti sa a fè konnen toutfwa yo prè pou diskite ak kominote entènasyonal lan sou depa Jovenel Moïse. Mèt André Michel ki fè konnen yo pa gen okenn negosyasyon posib sou atik 134-2 konstitisyon an, prezante Relijyon pou Lapè tankou yon enstitisyon ki chaje ak pwoblèm epi fè pati kriz aktyèl lan. Ann koute eksplikasyon Mèt André Michel nan mikwo Reginald Rémy. Cette affaire de médiation de Religion pour la paix, un dossier important. La position du secteur démocratique et populaire est claire. Le secteur démocratique et populaire est un groupe politique d'avant-garde. Nous avons accompagné le peuple haïtien pendant tout le mandat de Jovenel Moïse dans cette bataille pour la démocratie. Jovenel Moïse fè tout manda l ap kraze peyi a, sektè demokratik e popilè a, nou fè tout tan nou, nou bò kote pèp la. Pa gen moun k ap janm bliye angajman depite sektè demokratik la te pran, pa gen moun k ap janm bliye angajman senatè sektè demokratik la te pran nan palman an. Pa gen moun k ap janm bliye kalite mobilizasyon nou fè nan peyi avèk pèp la, 2018, 2019, 2020, e jiska jodi a, la bataille continue. Sektè demokratik e popilè a pa t ap janm aksepte paktize avec le diable. Nous sommes un groupe de conviction. Et le peuple haïtien peut compter sur le secteur démocratique et populaire dans cette bataille pour le changement de ses conditions de vie. Jodi a nou menm nou di sou kesyon medyasyon relijyon pou lapè a, le mandat constitutionnel de Jovenel Moïse a pris fin depuis 7 février 2021. À partir de ce moment, pa gen okenn negosyasyon avèk Jovenel Moïse ki posib. Pa gen okenn dyalòg avèk Jovenel Moïse ki posib. Pèp ayisyen an, sektè demokratik e popilè a p ap negosye e p ap janm negosye sou atik 134-2 konstitisyon an. Sa nou p ap fè l. Nou p ap janm fè l. E kèlkeswa moun ki fè l, w ap an kontravansyon avèk pèp ayisyen an. Relijyon pou lapè n'a pas l'autorité morale et l'indépendance politique nécessaire pour conduire une telle entreprise. Relijyon pou lapè pa ka fè medyasyon. Relijyon pou lapè chaje pwoblèm. Relijyon pou lapè pa janm pran pozisyon sou atik 134-2 konstitisyon an. Relijyon pou lapè pa janm pran pozisyon lè yo masakre moun Lasalin, lè yo touye moun Bèlè, lè yo touye moun Site Solèy, lè yo asasinen batonye Dorval. Relijyon pou lapè pa janm pran pozisyon. Evony Auguste ki se manm Relijyon pou lapè, li gen moun nan konsèy elektoral la. Relijyon pou lapè fè pati de la crise. On ne peut pas être à la fois juge et partie. Relijyon pou lapè est disqualifiée pour conduire une entreprise de discussion. Et puis autre chose, autre chose. Le Monseigneur Pierre André Dumas, ki se, à mon sens, je l'assume, sèl moun nan Relijyon pou lapè ki gen yon minimòm de kredibilite, bon, m pa wè l nan kesyon dyalòg la. Se Monseyè Beauvoir k ap voye pye l adwat agoch, avèk yon lòt towo yo rele Clément k ap vire, etsetera. Se sèl Monseyè Dumas ki gen yon minimòm de kredibilite. Enfòmasyon m genyen nan bon ti mamit, misye pa nan bagay sa a. Paske Monseyè Dumas konprann ke ou pa ka pale de dyalòg avèk yon nèg k ap vyole konstitisyon, avèk yon nèg ki gen manda l fini. Bon, Relijyon pou lapè chaje pwoblèm. Relijyon pou lapè mèt al pwòpte lakay li, l chaje a pwoblèm. Vwala, Mèt André Michel, presizyon, en, pa rapò a yon deklarasyon ki te fèt yè sou kesyon manda prezidan Jovenel Moïse, ke yo te di ki te, antouka, nan youn nan entèvansyon ki te fèt yè lan, kote entèvenan an te pale de se ta Relijyon pou lapè ki ta mete kesyon manda prezidan repiblik lan de manyè tanporèl, men pa an tèm de kontni, men pito an tèm de kontni, donk pou ta fè deba sou li, donk pa sou dire manda, men pito sou kontni an. Donk, selon enfòmasyon nou genyen, se pito Alyans Nasyonal Fòs Òganize yo nan Solidarite pou Ayiti ki te fè pwopozisyon sa a nan kad lèt ke yo te voye bay Reveran Pastè Clément Joseph nan dat 24 mas 2021 an. Donk se yo ki te ekri l, se pa Relijyon pou lapè ki te fè mansyon sa a. Genyen pati Pitit Desalin Pierre Renel ki yo menm nan yon lèt yo voye bay Reveran Clément Joseph, sekretè jeneral Relijyon pou lapè ki date 5 avril 2021. Dayè, yo felisite yo pou inisyativ sa a e yo di yo resevwa korespondans lan ki date 30 mas 2021. E pati Pitit Desalin ki li menm di l konprann ke Relijyon pou lapè yon ti kras anbarase nan kesyon ilegalite, echeyans sosyetal, ensekirite enstrimantalize ki genyen nan peyi a ak kesyon moralite ki poze pwoblèm. Donk, pati politik Pitit Desalin ki di, vi eksperyans chak jou yo, kesyon mobil, ki pati ak regwoupman politik yo ki pa liste, ki fè demand medyasyon ak Relijyon pou lapè an. Pati Pitit Desalin estime depi kèlke tan, kriz ayisyèn nan ap agrave e li sikonskri plis nan diferan ant pouvwa ak opozisyon an, kòmkwa sèten ladan yo ta estratejik pou kapab endekse yon pretandi entranzijans bò kote opozisyon an. Donk, dezas gouvènans ak evidaman nosyon tout antyè ki genyen yo, yo revòlte sitwayen yo. Osi, pitit Desalin di li regrèt ke li dekline tout envitasyon ak yon kèlkonk dyalòg ki ta pwopoze. Donk, an rezime, se sa, en. Donk, pitit Desalin ki di ke li dekline tout envitasyon pou ta patisipe nan yon kèlkonk dyalòg ki ta gen pou fèt ant opozisyon an ak pouvwa an plas. Èske se listwa k ap repwodui la, lò sektè nan opozisyon pa dakò chita ak Jovenel Moïse, alòske yo di yo pare pou chita ak kominote entènasyonal la sou kòman Jovenel Moïse dwe kite pouvwa a? Nou raple n nan negosyasyon ki t ap fèt sou koudeta militè yo an 91, malgre jeneral Cédras te vwayaje pou ale Governors Island pou te rankontre Jean Bertrand Aristide, li menm ki te vwayaje tou pou zile sa ki twouve l Ozeta, non, ki twouve l Ozetazini, wi. Yo pa t janm rankontre tou le de pati ayisyen yo pa t janm rankontre, tout kominikasyon yo te fèt avèk blan yo. Donk finalman, de pati yo pa t janm chita pale. Èske relijyon pou lapè genyen ase otorite e moralite pou mennen on dyalòg ant diferan sektè ki enplike nan kriz la nan peyi Dayiti? Antouka, avi yo pataje. Nou genyen an liy avèk nou pòtpawòl Alyans kont la tranzisyon, Mackenson Cangé, genyen Léonard Jean Reynaldo ki responsab Rasanbleman kont enpinite a. Trè rapidman pou plase mo pa yo sou posiblite pou Relijyon pou lapè ta angaje l nan mennen negosyasyon ou mennen dyalòg pou rive rezoud kriz la. Trè rapidman, n ap resevwa Mackenson Cangé. Mackenson Cangé, bonjou. Bonjou PR, bonjou Guerrier Desaulles. N ap salye Bob ki pa la avè nou. N ap salye Galvès ki nan estidyo a e n ap salye tout oditè, oditris k ap tande emisyon an. E n ap salye mesye Eno tou e ki ap fè ti bat bouch avè nou sou kesyon dyalòg ke Relijyon pou lapè vle pwone anndan peyi a. Yon kesyon presi, se sou li n ap entèvni, piske la n gen anpil lòt reyaksyon pa rapò a anons pou Relijyon pou lapè ta angaje l nan negosyasyon ou dyalòg pou rezoud kriz la. Ou menm, èske ou panse Relijyon pou lapè kapab mennen yon gwo inisyativ konsa? E fò m di w Pierre Renel, nou menm o nivo de Alyans Demokratik kont la Tranzisyon an Ayiti, ADK, nou opte pou yon dyalòg enklizif a layisyèn. Men sepandan, nou toujou di dyalòg enklizif a layisyèn ke n ap pale a, se yon dyalòg ki dwe baze sou estriktirèl, men pa estriktirèl. Sa paske se le pli souvan gen dè tan done, gen yon ansanm de dyalòg ki toujou ap fèt o nivo de peyi an, ki pa pote fwi. Nou pran egzanp legliz katolik ki konn antame dè dyalòg. Nou pran tou relijyon pou lapè ki abitye fè dyalòg. Men jodi an la, èske pwoblèm yo rezoud? Wi ou pa? Men sepandan, nou di nou menm o nivo de alyans lan, nou gon kote nou fikse. Nou gon enstans, nou gen yon antite nou panse ke k ap rive pote dyalòg la sou yon tab, ki se laprès ki pou met men bay dosye sa. Se sa k fè nou pa gen pwoblèm avèk Relijyon pou lapè ki vle antame yon dyalòg. Men sepandan, nou t ap mande Relijyon pou lapè, ann gade kòman nou kapab dote peyi an de laprès, de enstitisyon ki rele laprès la, pou vin pèmèt ke dyalòg la rive fèt, paske laprès la, se sèl enstans ki kapab mete tout aktè chita sou tab ki pou dyaloge. Kidonk, nou panse ke demach Relijyon pou lapè a, nou pa di ke li pa gen dwa sa non, men fè li fon ti ekate kò l de demach sa, ann anbwate le pa avèk laprès pou ke laprès vin bay tout moun sa, pou ke dyalòg enklizif a layisyèn, nou menm o nivo de Alyans Demokratik pou la Tranzisyon n ap pwone a, pou l rive fèt nan peyi a. Jean Reynaldo Léonard, responsab Rasanbleman kont Enpinite, Cangé, panse se pa Relijyon lapè, otan ke m konprann, ki kapab mennen dyalòg la nan sitiyasyon nou ye la, li fè apèl a laprès. Ou menm kòm responsab Rasanbleman kont Enpinite, kisa w panse? Bon, m ap pwofite pou m salye w Pierre Enel, e m ap salye Guerrier ki nan mikwo a tou. E mwen salye mesye Danje. Genlè wè yo di m se Kanje, men se Danje m ye. E nou menm, o nivo de Rasanbleman kont Enpinite, nou kwè ke dyalòg se yon bagay ki enpòtan.